Baby, li p ap vini. Ann antre avè m, ok. Antoulèka, kòm mwen wè tout sa m di w, ou pa aksepte avè m, fè sa w vle. Zanmi m rete la, pa ale. Gade videyo sa jiska lafen, li gen yon bèl leson ladan. Swiv paj la pou w pa rate oken videyo. Mèsi. Olubens, sa fè lontan menn nou pa wè. Ou konnen kouzen, nèg la, nèg ap bat dlo pou fè bè, nèg anfòm. M sezi wi, m wè w parèt sou mwen lakay la. Monchè, nèg pa t la. Paske m t ale Ozetazini, m t al regle yon bagay. Bondye fè m vini. Men, vini m vini an, m pa vini pou m rete non. Men m ap retounen ankò. Yo! Se nimewo telefòn ou m te pèdi wi menn. Ki fè m pa te gentan di w konsa m pa t ap la. Monchè m vini, m kontan wè w anpil wi menn. E fanmi yo? Yo anfòm? Ah, se sa k fè m pa t janm wè w la. T al vizite dèyè a? Yo anfòm wi. Wi, mwen t al vizite dèyè a. An fanmi yo anfòm? An oke. Men, m vini la lontan wi, m pa wè madanm ou la. Di m non. Madanm ou pa la? Wi, madanm mwen la wi. Li anndan chanm li. Talè, m pral fè w fè konesans ansanm avèk madanm mwen. Cheri! Wi! Vin fè ti pale silvouplè. Talè, cheri. Mezanmi m nan, vin salye nou. Bonswa. Bonswa. Ok. Mwen kontan wè w wi. Mwen menm tou, dakò? Dakò, yon lòt fwa. Dakò zanmi m. Ebyen kouzen, ou konnen mwen la lontan ansanm avè w. Se pa sèl ou ki kòm zanmi m. M p ap ka rete non menn. M pral pi ba la m pral kote yon moun. M pase. N ap wè ankò. N ap pale menn. Ebyen ok. M kontan vizit la anpil wi baz. Ebyen ok kouzen. N ap pale menn. Pa gen cho. Anvan m ale, m ap fè w konnen. Cheri, m bezwen pou nou fè ti pale. Paske m gen anpil bagay pou m esplike w. Ebyen ok talè. Kite m fin fè sa talè m ap depoze w m ap fin pote w. Men mwen wi. M ap fè travay mwen byen pwòp m wè w rele m. Ebyen di m sa w ap di m nan non, m deja pa nan san m deja. Cheri, kòman w ap pale ansanm avè m konsa? Kòman m ap pale avè w? Bon poko anyen la non. Bon, cheri, bon m rele w, ou poko konnen kisa m pral di w, anpi w ap mode m konsa? An w wè m mode w? Bon poko anyen la. E kisa w bezwen di m nan menm? Di m li non, m ap koute w wi. Fè vit pou m leve tande. Ok cheri, twòp pale anpil. Cheri, lè m sot travay, m wè w toujou vin anbrase m. Cheri, poukisa w chanje ansanm avè m konsa? Cheri, lè m konn sot travay, ou konn toujou vin anbrase m. M wè w vin chanje ansanm avè m konplètman. Di m non, sa k pase w konsa? Sa w ap mande m la? Se sa w te gen pou di m nan? Lè w konn sot travay, m te konn toujou vin anbrase w. Sa m bezwen? Se pou sa ki fè w rele m nan la? Si w gon lòt bagay pou di m, di m li pou m leve tande. Ok, ann pale. Bebe, kot lanmou yo te konn ap ban m? Kounye a m pa santi m alèz jwe ansanm avè w la non. Ou konn kite yon bagay pou mwen sou tab la, konn met kiyè ladan l, kounye a m wè ou pa met kiyè ladan l pou mwen ankò. Cheri, ou konnen w deja gade m deja bebe. Poukisa w ap fè m tout bagay sa yo? Manmi, e maryaj nou an? Ou pa bezwen konnen bag la? M pa bezwen konnen non. Pou w chita ap chante m yon pakèt kantik la. Sa w ap di m nan pa enterese m, ok? Se mwen ki. Oh, madanm mwen anraje. Pa gen vi la non. Oh, ban m rive deyò a m a tcheke yon moun. Depi m maten mari m sòti, m panse m gentan fè manje pou li. Avan l vini, bon m kouri monte anlè pou m al kote l nan. Shit! Se mezanmi sa pa pale non cheri. Ou tonbe sou esit. Ou pot yon nèg ban mwen. Gen fò nèg sa nan men. Shit! Bon nèg la kèt. Waw anfen nèg sa pran nan men. Anndan la pitit ou fè m sezi wi. Di m non, dat m pa wè w. Sa w regle menm? Ou konnen, mwen la madanm. M wè m fin fè manje, mari m nan poko vini. M di bon m fè w vin wè la. M wè w byen anfòm. Nèg ou a byen pran swen w wi. Kòman sa ye pou ou? Ki mari sa? Kote sa piti? Okontrè m gen pou m t al lakay ou a. M te byen bezwen w pitit, m byen byen. Kòman ki mari a? Ban m zen non pitit men mwen. Oh, kès moun sa? Ou pa prepare ankò konsa? Oh, Pòtoprens? Patnè. Sa k ap fèt? Pa janm wè mwen, kòman bagay ye la? Nèg pa la menn. Enben a pa mizè vre. Gad kòman misye vin gwo nèg mesye. Ou konnen, ou konnen frè m ap panse. Ou konnen lè w ap panse menm se yon lòt sistèm. Enben sa gen bagay di ann antre. Ann antre, ann antre. Mèsi menn. Eseye gade pou fè plezi. Mezanmi ti gason, sa w regle, sa w fè? M pa janm tande w ditou menn. Ki mirak ou vin la? Ki van w la patnè m? Kòman bagay yo ye? Di m non. Kòm lavi a ap maltrete tout nèg. Kòman sa ye pou ou? Di m non. Monchè nèg la konsa menn. Nèg ap gade menn, san pran menn. Monchè, ou konnen m pa t la menn. M te kite fanmi yo lontan menn. M di ban m fon parèt pou m wè fanmi yo paske, yo, fanmi yo kontan m anpil wi menn. Sa fè lontan menn m soti menn. Menm nou menm m te kite la menn. Ou wè m pap fè anyen lakay la, m di konsa ban m rive wè w menn. M di m pa ka vini epi pou m pa t janm wè w epi pou m rive konsa jis pou m tounen nan tè a ankò, m di fò m vin lakay ou pou m wè w menn. E kòman sa ye, di m non sa w regle. Monchè, m santi m kontan menn. Nan tout zanmi m genyen ki pati mèt la. Toudabò depi nèg la te Ayiti ansanm avè w li vin pati pou li al la ou menm ki ret Ayiti li gentan vin pa zanmi w ankò. Depi nan avyon an li gentan kite kontak. Monchè m sezi mwen paske m wè premye zanmi m gen k al lòt bò l tounen. Pandan l vini premye kou l vini lakay mwen. M santi m kontan menm. Èske w konprann? Monchè m kontan menm. Kòm fredi ap manje nèg lè a. Ou sètoblije ou vin ou lage w isi. Kòman sa ye di m non sa w regle deja kisa w fè? Monchè w konnen, gen bon zanmi, gen move zanmi. Ou konnen mwen ansanm avè w nou byen lontan menn. Pase m di m pa ka vini isi a epi pou m pa chèche w menn. Pase w konnen gen bon zanmi toujou menn. Apre sa, kisa m regle? Sèlman ale travay, lè m sot travay epi benyen, kouche epi ka ouvri televizyon gade epi anyen ankò menn. Epi m di m pap fè anyen lakay la m vini vin wè w menn. Di m non, e kòman madanm ou ye, anfòm menn? Monchè, enben, madanm pitit tout anfòm gras a Dye. Ou konnen akoz de vye kriz sa k ap pase ann Ayiti a, akoz de vye pwoblèm sa yo, bon, nou sètoblije, nou pote ba nou lanfòm nou, men e pa avè nou bon konsa non. E pa avè nou bon. Ou konnen frè m ki anba yo ye. Peyi a di. Ou konnen pa gen kòb, pa gen travay Ayiti, bagay yo di menm. M byen kontan w pase wè m patnè, m byen kontan menm. Ebyen m ap ba w zen wi. Dayè lakay ou m ta voye pote zen ba ou, ou vini byen kontan. Pitit ou konnen kilè sa, m ta swete w pa pran sa mal, m konnen w. Kilè sa, ou konnen yon zanmi mari m ki vini la pitit. M te anndan. Lè mari m rele m, m vrèman etone. Ki mari sa tou m ap di l mari an? Lè mesye a rele m pitit, m vrèman etone. Lè m vini m wè ti patnè a, pitit. Magdala pitit, lè m di w ti patnè a rive sou mwen, m tèlman renmen l, anfen, e nèg sa fòl nan men m. Woy, tout sa w ap di yo la. Kòman sa Magdala? Oh oh, sa w ap bay la? Bon m pale w non. Ti nèg la tèlman rive sou mwen, gade nan figi mari m menm wi ba. De je l ap kale, m pran men ti nèg la m bo l. M fin bo ti nèg sa pitit, se kòmsi se nan kè m bo a sòti. Ya! Talè. De ki nèg ou vle pale la? De zanmi mari w? Ou kwè oke? Ban m di w, ou s on madan marye, gen bagay ki pa pou ou. Wè nan ka sa, m pa konseye w ditou. Paske lojik sa yo pa lojik. Ah Magdala! Sa w ap di konsa? Kòman nan ki lojik m ap rantre a? Lojik sa yo pa pou ou. Men m pa gen kè mwen menm. Si w kòman si w pa gen kè a? E anplis, zanmi mari w wi. Oh oh. Ou genlè tèt ou pa bon. Sa sa fè? Ou si nèg la p ap jere m lanmou m ap soufri, e sa pou m fè? Li pa jere w lanmou w ap chèche yon jan pou w fè l ba w lanmou. Li ta ban mwen l deja. Kòman? Si lòm merite l. Oh, bon, e pa mwen k bezwen di yon nèg men kòman pou l ban m lanmou non. E pa mwen k bezwen di l tou mwen swaf lanmou non. Pou m ansanm avè yon nèg, ou pa ban m lanmou, ou pa ban m afeksyon, tout jounen w nan lari w ap jere granmoun. E ti nèg la m byen wè l sanble l ka ban m lanmou. Ya, m wè l ka pran kè m, li ka fè m santi m byen. E mwen gen bon lespri, m renmen l e l pa lèd. E zanmi m ou ye Magdala, e kisa w ap di m konsa? Poukisa w pa ankouraje m pou m avè l pito? Ankouraje w? Ankouraje w nan kisa? M ap ankouraje w pou w pran swen mari w, men jan de bagay sa yo m p ap janm ka ankouraje w ladan l. Wè la, M pa asepte avè w ok. M pa nan bagay sa, m pap pran sa nan men w. Chanje bagay yo. Vire, vire, vire bagay yo yon lòt jan. Lè sa m ap pi konprann ou. Ebyen ok zanmi m, m pap rete non men, m pral deplase paske. Ebyen pa gen pwoblèm non patnè, m kontan, m kontan vwayaj la, m kontan vizit la. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap pran lòt lè patnè. Ebyen kenpòt lè m prale m ap fè w konnen. Ebyen ok pi gason. Ebyen pa gen cho. Ya. Magdala e zanmi w mwen ye. Ou ta renmen wè mwen menm k ap soufri pou lanmou? K ap deperi sou pye pou yon nèg ki p ap ban m lanmou? Hein? E m byen wè ti nèg la gen stil lanmou. M santi l gen lanmou nan men l. L ap ka jere m lanmou. L ap fè m santi m byen cheri. Wè menm manman m pa ka fè m pa avè ti nèg sa. E l pa vle m ap fè tout fason pou ti nèg sa ansanm avè m. Li mèt pa ka jere yon bon fwaye ansanm avè m, men fò l koupe m kanmenm. Antoulèka, kòm mwen wè tout sa m di w, ou pa aksepte avè m, fè sa w vle. Granmoun. M p ap rete non, m prale, m panse n ap yon lòt lè. Dakò. Bat pou gen rezon sèlman. Ok. Moun nan vini lakay ou, w ap esplike l yon bagay, olye l te ka ankouraje w, l ap di madanm marye, sesi, sela, sa pa pou Oh oh! Mwen m p ap damou mwen menm. Madanm marye pa bezwen lanmou? Se pou wè sa li menm dèyè nèg la l dwe bezwen konnen pou l pran l wi. Pa sa menm. Poze men, ou fè m sezi wi men. Mwen m chita la m wè w parèt sou mwen la. Di m non, sa k ap pase konsa menm, di m non. Kòman sa ye? Depi lè m sòti lakay ou a, mwen m pa janm wè w. Di m non, sa w regle? Monchè, depi ou wè nèg pran lari, konnen nèg gen pwoblèm. O kouzen, sa w ap rakonte m konsa menm? Kòman w gen pwoblèm nan menm? Vrèman vre, depi nan ti figi w, m wè figi w make pwoblèm wi menn. Di m, sa k ap pase w konsa, sa k ap atire w konsa? Pale ansanm avè zanmi w menm. Menn, madanm mwen k ap ban m pwoblèm konsa. Ou konnen menn, jan m te ansanm avèk madanm mwen, toujou ap ban m pwoblèm. konnen madanm mwen te alèz ansanm avè m, li toujou ap ban m pwoblèm lakay la. Ou konnen jan madanm mwen te ansanm avè m, li chanje ansanm avè m. Oh! Sa w ap di m konsa kouzen? Lòt jou la ou ansanm avè madanm ou fenk marye, epi nou gentan gen pwoblèm? M pa janm kwè yon bagay konsa. E sa madanm ou gen ansanm avè w? Enben ou pa fè devwa ase menn? Hein di m non. Se pa devwa non. Fanm nan pa konn tankou yon mari anndan kay la non. Tankou se yon fanm ki gen yon lòt nèg wi. M vin mande w pou m wè sa w ka fè pou mwen. Ebyen oke kouzen, pa gen pwoblèm. Kòm se zanmi m ou ye, di m kisa m fè pou ou, kòman m ka ede w menn? Paske ou zanmi m lontan m ka ede w menn. Loubens, silvouplè, gade sa w ka fè pou mwen. Loubens, ale lakay la, eseye pale ansanm avèk madanm mwen pou mwen. Pou m wè si l te ka retounen ansanm avè m jan nou te ye a. Ebyen oke kouzen, Pa gen pwoblèm. M pral gade sa m ka fè pou ou. M pa konn si l ap vle non, si l ap dakò. Ebyen m pral eseye. Dakò? Enbyen oke Loubens. Pa gen pwoblèm, dosye a nan men w. Enbyen oke kouzen, pa gen cho non menn. M ap tou lage pou m al kay madanm ou tande. Bon, madanm nan, mwen vini la, yon bagay mwen vin esplike w. Paske mwen ansanm avèk kouzen, nou zanmi lontan. Ou ka wè m pa t la mwen vini. Mwen vin wè l. Mwen sezi lè l prezante m ou menm. M vrèman etone paske m pa panse si misye te gen yon bèl tifi konsa nan men l. Men, li di m li gen anpil pwoblèm. Li gen anpil bagay k ap andire l. M pa konn kisa ou fè l, ki pwoblèm ou gen ansanm avè l. Paske m wè ti figi misye make anpil pwoblèm. Genlè ou fè misye kèk mal. M pa konn kisa w fè misye. Mal? Pa bay misye anyen cheri. Okontrè, ou te fè m te kontan wè w wi. Vrèman w te kontan wè m? Mèsi anpil paske w te kontan wè m. Ya, m te kontan wè w anpil. Ok. Konnen, depi lè m fin wè w la, ou fè m pa alèz. Oh, kòman sa? Kòman m fè w pa alèz la? Tout jounen m tout nwit mwen ap pase, sèl avè w m ap panse. Oh, kòman w ap panse ansanm avè m nan? Paske m te kite isi a lontan epi ki fè w ap panse avè m? Oubyen di m non. Cheri pa fè sa, vini dwat ok. Ou s on gason mwen s on fi ok. Oh, poukisa? Poukisa w ap fè m vye jès konsa? Sonje byen, kouzen, se bon zanmi m li ye. Kòman sa? Poukisa depi talè w vini w ap pale de kouzen? Kouzen an tò gason? Li pa ka defann afè l pou kò l? Non, misye jis wè m li vin kote m, li di m ou menm ansanm avè l nou nan fache. Li jis di m vin fè ti pale ansanm avè w pou nou tounen. Ok. Sispann pale m de kouzen ok baby. Mwen renmen w. Poukisa? Ya, mwen renmen w anpil. Ou renmen m anpil? Ya, depi lè w fin vini la, m pa swete w pa pran sa mal. Ki de renmen w ap pale? Èske se paske w renmen ou renmen wè m oubyen w renmen fason m? Di m non. Ou vle m pwouve w kijan de renmen? Oh, sa w ap di konsa? Pou m jis di w m renmen w, kisa w pa ka konprann la? Hein? Pou m jis di w m renmen w, kisa w pa ka konprann la? Hein? Hein? Bon, ou ka fè ti antre nan, fè ti chita anndan. Oh non, si mari w ap vini, imajine w m bon zanmi l, si l twouve nou nan yon bagay, li ka menm fache ansanm avè m. Non, ou pa bezwen pè non. M fè ti rantre anndan. Poukisa w pa vle antre a? Non. Ebyen ok. Tann mwen la m ap vini tande. Loubens, Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ale lakay la, eseye pale ansanm avèk madanm mwen pou mwen. Pou m wè si l te ka retounen ansanm avè m jan nou te ye a. Ebyen ok kouzen, pa gen pwoblèm. Hey. sou mwen ak sèvyèt. Si mari w vin la, li pa bon ni pou ou menm ni pou mwen menm. Prefere w al mete sèvyèt ou a la wi. Ah wi wi, li pap vini. Ann antre avè m ok, m pap rete non. Vin non baby. Wap fè m mal alèz wi. Vin vin non. Si tout fwa epizòd la te rive sou ou, ede m pataje l nan plizyè gwoup pou plis moun ka wè l. Si w ta renmen wè pati 2 a, ekri nan espas kòmantè a di wi ou ta renmen wè pati 2 a pou wè kòman sa fini. Mèsi.